prod la papa. Beat, beat. Ou bezwen flow n ap ba ou l. Ou bezwen bon skills n ap ba ou l. Ou bezwen bon vibe n ap ba ou l. Yeah, n ap ba ou l. Ou jwenn Wadley l ap ba ou l. Ou jwenn Djoulo l ap ba ou l. Jwenn Kado Beats l ap ba ou l. Yeah, yeah, l ap ba ou l. Yeah, l ap ba ou l. Yeah, l ap ba ou l. Chaje mo. Chaje mo, chaje skills, nou vin pi rèd. Nou chaje vibe, nou chaje lyrics. Chaje mo, chaje skills. Bon, kòman nèg sa yo ye konsa ansanm? M te di nou, relasyon. Ou ap mache nan lè sa, ou menm w ap mache pou kont ou. Ki kote mari w ye? Ah, mesye a toujou di m pran lari a bagay sa yo. Pran lari fè ti fè fòk ou pa twò jennen moun nan malgre konn moun. Non, lè w gen mari w pa dwe konsa. W ap bay piyay. M pa swete twò jennen l, sista. M pa ka jennen l twòp. Non, e pa kesyon de jennen. Lè w wè ou gen mari, ou sipoze kontwole mari w, ou pa sipoze lage mari w nan lari a konsa. Siveye moun nan e pa sa k nan lòt bra lòt fanm. Siveye moun nan e pa sa k ap fè li pa bagay non. Yeah chérie se janm wè m di w la. Ou wè machin sa, se kòmsi e pou ou l ye. Ok baby. Lè w wè m di w e pou ou a, ouvè kò w, fè sa w vle ladan l, jodi a e wikenn li ye tou, n ap pran plezi nou, n ap enjoy, n ap byen. Bon monchè ouvè kò m wi. Samy, kot telefòn ou pitit pou l ap rele w la pitit? Kot telefòn ou? Non, mwen pa t bay, mwen bay. Sa gen la? Ou kanpe la lontan? Non, mwen pa t vin la, ou menm ki vin kote m la wi. Sèlman pa mete m nan zen non. Poukisa w di sa sista? Non, pa mete m nan zen. Men poukisa w menm di sa m wè m pa ka pale pitit. Sèlman m di w pa mete m nan zen. Sa w genyen? Ey, ou pa konnen pandan m sot kondwi yon moun men depi sou ti plas dèyè a, ki moun m wè k pase fè sa pitit ansanm ak yon fanm devan machin nan? E mwen m di w pa mete m nan zen. Ah, jan m di w se kè m ap kase wi. Ki moun ou konnen devine w. Sèlman pitit pa mete m nan zen non. Men fòl ou di m sa w ap di m nan non. Ou fè kè m kase wi. Epi se mari w la m sot wè anba a la. Nèg w la. Mari m nan? Wi. Mari pa m nan? Wi, nèg la w sot marye ak l lotrejou a. Mari pa m nan wi. Ah kèt. Sa vle di tripotay m vin ba w la? Yon djèz m ap fè? Mwen djèz la mèsi anpil sè m ale. Non, Valou, èske w kwè mari m nan? Kèt. Enben sa m wè nan men w la. Enben ok sè m ale tande. Vini, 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 vini. Vini m pale w m di w bagay. Sou yon bagay. E pale sa m wè. M panse ke moman an rive pou n ale, paske nou enjoy nou ase. Wi, wi, wi. Ou konprann? Fò m mennen w ale, bagay sa yo pa apre pou m retounen bak lakay mwen. Ok, chéri. Dakò boo. Nou vin pi rèd, oh. Nou vin pi rèd, oh. Kanpe! Sa gen la? Sa gen la? Desann machin nan. Fout zak ou atè. A konbyen moun? Fout zak ou atè. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Ou ye? Kiyès ou ye? Kòman sa? Fout zak ou atè. M ap travay di, m ap leve. Fout zak ou atè. Fout zak ou atè. Konbyen m achte? Ou fin travay di mwen si. Sè yo kouche ap leve. W ap wè sa e pa. Men cheri, poukisa tout bagay sa yo? Oh, poukisa tout vyolans sa yo? Ki bagay sa? Ki bagay sa? M ap leve granm maten. A 3 è di maten m leve chak jou. Kiyès fanm sa? Sè w? Ou ki sè w Brezil? Èske sè w? Efase sou machin nan. Fout efase w. Fout efase w. Efase w. Cheri, poukisa tout imilyasyon sa yo? Salopri. Machin jwenn pou mwen pou moute. W ap nan. Chen manj atè.